Recap sa pa vrèman gen kontantman ladan. Recap sa pa gen okenn kè kontan, se dlo nan zye, se anpil kriye, vrèman sèlman ke ki pataje nan recap videyo sa. M te ka fè videyo an pi long, men gen seri de tristès ki ap rankonte, ki ap di, ki vrèman kè fè mal pou ap gade nan pou ap tande. Jan m ka di ankò, m swete fòs, kouraj ansanm avèk nou tout Ayisyen. Kouraj ankò, kouraj ansanm avèk nou tout lan, kouraj avèk nou tout. Jan m di nou an, nan recap sa, sa se plis a moment of silence. This video is pertaining a moment of silence for Haiti in the hard time that Haiti is going through right now. This is the only thing this video is based off. It's not based off nothing else beside support for Haiti. An nou, timoun, m pa ka pale ankò, men senpleman, n ap swiv ansanm avè m, n ap gade, ann tande istwa Madi Patrick, n ap tande ke ki vrèman touchan, ke ki vrèman kè blese. Pandan ke m te wè kèk videyo sa yo, wi, m te wè kèk videyo Madi Patrick la, m kwè sa se, lè m te wè videyo sa, sa se premye bagay ki te vrèman, ki te blese m, ki te blese m anpil, paske lè m ap gade, se kòmsi ou pran yon pen, ou fè yon tou ladan l, se kòmsi, yeah, se kòmsi yon pen, ou foure men w anndan pen an, men ou kite lòt sou kote. So, sa vle di, w ap gade pen an, men w ap gade pa anndan, men w ap gade l tou wouj, tou woz, w ap gade tout vyann anndan pye Madi. M te wè videyo sa, li te vrèman touche m. E te vrèman brize kè m anpil pou m t ap gade kalite videyo sa. Men m vrèman kontan tou. Felisitasyon ansanm avèk Miami Boy ki pa deside itilize videyo an tou pou l jwe l nan ekran, paske gen anpil moun ki pa t ap ka sipòte videyo sa. Paske lè m te tonbe sou videyo an, it wasn't nice. Li pa t bon menm, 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 menm pou t ap gade, pou t ap gade. An bon reyalite pou t ap gade, paske li pa bon, li pa bon. Se sa m ka di, m kontan jounen jodi an. We have Madi Patrick here, standing on his feet by the grace of God. Nou remèsye Bondye anpil ke li la. Bondye, ke Bondye kontinye ba li fòs, kouraj pou li viv ansanm avèk trauma sa nan vi li. Malgre li toujou moutre w strong, ap toujou gon epòk nan lavi l ke l ap raple l, ke l ap sonje bagay sa ki te pase l lan. Ok, timoun, jan m di nou an, se sa m ap di, n ap kontinye, ann gade videyo ansanm avè m. Security. Pran remote lan mwen, silteplè. Remote lan. Remote lan pa kote w la? Remote lan. Remote televizyon. Sleep. Okay. Let's see. Ok, so, bonswa tout fanatik Haitian Reality Show. Nou gen 17 000 moun k ap swiv nou. Ankò yon fwa, n ap di nou mèsi paske nou toujou branche Prime Time. Anvan nou kòmanse, fòk nou salye sponsor ofisyèl nou yo, ki se JJ IMAX, ki se yon konpayi shipping, nenpòt koli ke ou vle voye Ayiti, pli presizeman Pòtoprens oubyen Sendomeng, li pa lòt konpayi ke JJ IMAX, pa ezite kontakte yo. E yon lòt sponsor ke nou genyen tou se JDP Rental Car, ki se yon konpayi pou, si w vle lwe yon machin sou Sendomeng, w ap ka lwe nenpòt tip de machin avèk JDP Rental Car, pa ezite kontakte yo. Shout out to Nana Hair Beauty ki toujou klere medam nou yo, n ap di w mèsi. E nou gen yon lòt sponsor, Dechouke Grès tou, ki yon te ke ti medam yo ap bwè nan show a ki vrèman efikas pou pèdi pwa. E n ap salye Adeline Hair Salon Kòm nou te ka wè jodi an, anpil nan cast, pifò nan cast member nou yo te fè de fasyal, so n ap di l mèsi pou sa. Guys, aswè a, nou pa gen yon prime time tankou tout lòt yo. Haitian Reality Show vle adrese dirèkteman avèk moun Ayiti, espesyalman moun Kenskòf. Se avèk anpil tristès ke nou aprann Ayisyen parèy nou pèdi lavi yo akoz de gang violence. Repòtaj ki vin jwenn nou, e m pa vle bay yon chif paske nou tande se 30 moun epi gen moun ki di jiska 80, so m pa vle bay yon chif presi, men just one is too much. Gen anpil blese tou ke yo aprann nou, e sa k fè tout staff, tout cast lan, nou te deside abiye tou de nwa pou nou montre kondoleyans nou. An nou pa bliye dèyè chak grenn moun sa yo, yo kite dèyè manman, papa, pitit, frè, sè, zanmi. So moun sa yo ap rete avèk de twoma ke m pa ka menm imajine. Aswè a, ankò yon fwa, n ap di moun sa yo kondoleyans. Haitian Reality Show kanpe avèk nou. Nou pa sèlman la pou entertainment, nou pa sèlman la kòmsi pou divètisman, men nou la pou n kanpe avèk Ayisyen parèy nou lè yo bezwen sa. Nou ka wè m on ti jan esoufle, it's because m santi m vrèman emosyonèl e tout cast la tou. Nou pase yon jounen, nou te eseye tankou fè de jeux, but sa te in the back of our heads e nou te jije nesesè pou n te montre solidarite nou avèk tout lòt dyaspora moun Ayiti, ke nou pa bliye yo. Ayiti fè fas avèk de tranbleman de tè, siklòn, povrete, koripsyon politik, e ankò yon fwa ankò, yon lòt masak ankò ke n ap deal avè l, e m pa ka believe an 2000, m pa ka believe ke nou still ap deal avèk jan de bagay sa yo. So, Ayisyen toujou montre fyète nou. Nou toujou, tout kote n pase nan kat kwen di mond, nou toujou ap montre drapo nou. Nou toujou fyè pou n montre sa. Men m panse li lè li tan pou nou kòmanse respekte Ayisyen parèy nou. E pou nou montre moun k ap gade pa deyò, espesyalman Dominiken, ke nou ka viv youn ak lòt. At the 101 True RPA Paul Skenes. I actually have chills right now. Pou moun Kenskòf yo. Hello, hello, hello guys, and welcome back to the channel. It's your girl Lina, back again with another video. But today's video is different. Or should I say today's recap on Haitian reality show is different. It's very heartfelt and it's a lot of crying. It's a lot of heartbroken. I'm not print. So I always do say I'm available to all my patients and take care. Mèsi, cast member ki te, you know, rete silans pou moun Kenskòf yo. So, ankò yon fwa, Haitian Reality Show ap toujou kanpe avèk Ayisyen parèy nou, always. Jan m di nou an, show a pa sèlman pou divètisman, men li la pou nou kanpe avèk tout Ayisyen, nenpòt kote w ye a, kat kwen di mond, n ap toujou pote limyè sou sa. So nou te, jan m di nou an guys, nan kòmansman, n ap fè yon prime time ki diferan. Nou p ap twò fokis sou sa k te pase pandan jounen an, men nou te vle kòmanse prime time nan avèk sa, e osi nou te vle pataje, kot Madi, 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 Madi. Kot Madi? Ok, so m panse l ap rejwenn nou. Sorry guys, m ap retire sa yo. I can't. Sorry. Wi, so nou te vle pataje de ti moman ke nou te pase an Ayiti, men menm pèsonèlman m ap kòmanse, mwen fèt Montréal, Canada, mwen leve Route Frères, mwen fè tout vi m Route Frères, e si on moun ka di m nan zòn ke m te leve an, ki se pli presizeman Kagwo, ke zòn sa, you know, t ap gen dè zatak, kote ke yo t ap pran kay moun, etc. M t ap di moun sa enposib. So, lontan, m sonje Wout Frè te yon kote ki te pezib, ki te nice. E kounya yo fè m konnen ke, bon, m pa konnen kounya si l yon ti jan mye, yo di l yon ti jan mye, but yo fè m konnen ke zòn sa yo gen kote kòmsi ki non dwa ke m still pa ka believe. So, sa vle di gon degradman k ap fèt e m panse ki vrèman, vrèman afekte biznis moun, fanmi moun, pitit moun, lekòl moun, tout bagay. N ap kòmanse avè w, Slick. M konnen ke ou leve Kafou. E mwen pa konn si zòn ou an pa rapò a kote w te, you know, you went back and forth with Venezuela and Kafou, I believe. So, kote ou te konnen Kafou a, èske li toujou menm jan? Rakonte nou on ti istwa de jan ou te leve an, epi pa rapò a kounye an, jan, si zòn nan degrade, daprè mwen, m panse tout kat kwen peyi an vin dejenere, but si w ka esplike yon ti istwa avèk sa. Tout fanmi ki pèdi yon moun nan masak Kenskòf la. Nou avèk yo, paske tout zanmi yo, nou avèk yo nan lapriyè. Sa vrèman fè m mal, sa k ap pase nan moman an. Pou m reponn a kesyon lan, kote m te ye Kafou a, kote m te leve Kafou a, pa vrèman, nan moman an la, kòmsi nou pa tande masak, nou pa tande jan de bagay sa yo, non. Men, m panse Ayiti, prèske tout Ayiti, pa gen yon, yeah, tout Ayiti afekte. E kèlkeswa kote ou pase, mwen menm, sa pa gen 3 mwa depi m te Ayiti, m wè a zye m. So, li konplètman diferan a sa w te wè e avèk sa m konn wè, yeah. So, sa vle di pa gen improvement? Non, pa vrèman. Ok. Men pa kont, Kafou diferan avèk anpil lòt zòn. Ok. Madi Patrick, m te vle kòmanse avè w, men sanble ke w te okipe. M konnen ou menm, ou te pase yon twoma nan vi w ke m panse w p ap janm bliye, e se yon mirak ki fè jodi a la ou kanpe sou 2 pye w, kote ke m konnen yo te fè yon atak sou ou, nou pa bezwen di kiyès, men kote ke ou te pran bal, plizyè bal, oubyen se te yon sèl bal. Èske w ka ba nou plis detay sou sa epi ki kote tou? Monchè, m s on nèg menn ki pran plizyè bal manch long nan lavi m. Tankou lè m ap gade bagay ki pase nan zòn ki pase Ayiti a, yè ou avanyè yon nèg rele m li di m sa, tankou m wè m te ka mouri menm jan an. M te pran bal sa yo menn pandan m t ap sot anndan vilaj alepòk. Lè sa peyi a potko kraze konsa menn, men peyi a vin pi mal. M te pran yon lo bal manch long kote kòmsi m t ap parèt a yon patnè m menn, nèg yo te devore m a yon lo bal manch long menn. Tankou kote m te ye a menn nèg yo kraze kote a nèt. M sonje m ap sòti, m ap parèt sou yon moto. Epi m di patnè m nan moto a, chans mwen moto a kole nan yon ti fatra. Men m te anndan vilaj depi blòk 5 è aprè midi yo pase kòmsi, ou konn kòman m wè bagay sa mwen menm pase Ayiti, Ayiti nou tout li ye, èske w konprann? Tankou Ayiti, moun k ap viv ladan l pa ka gen limit pou l pa ka al tèl kote, èske w konprann? Si w pa yon moun ki ilegal. Ou wè sa m di w lan? Monchè, m te resevwa yon apèl men nèg yo te di m madi fò w vin jwe pou nou aswè a epi m te gentan pull up, m pral jwe pou nèg yo. Men pandan m anndan an, m t ap pale ak kolonèl nan telefòn. Epi m di kolonèl pou l pull up, kolonèl pa t vle vini, men m vin ap pale a nèg Aksyon Fòs yo, espesyalman Mika, lè m nan telefòn a Mika. Epi m ap sòti anndan an. Tout nèg yo ap sòti ansanm avè m, m di a m pa bezwen ankenn nèg ansanm avè m paske se yon sipèsta m ye, tout baz konnen m, depi e mwen yo wè p ap gen kout bal poutan e nan tèt mwen sa te ye, m nèk ap sòti konsa pandan nèg yo di m pa fè la, pa fè la, e la pou m fè, men kote m ap fè yo gen plizyè manch long k ap tann mwen, m di nèg la ann kouri tounen al pran machin, ann kouri tounen nan vilaj, nèg la di m non fò m pran moto l la ansanm avè l, se yon patnè k rele Pale Cho, m big up misye, misye ka ap gade la. Pandan m di, misye di m fò m pran moto l la avè l paske misye te sot Kafou avè m. Epi pandan nou nèk retire tèt moto a n ap tounen, yow, kote m ye a wouj, nou de a paske genlè nèg yo te bezwen pran nou a men, men nèg yo pa pran nou a men, men nèg yo kraze kote a, m pran plizyè bal, men patnè m nan te gentan ale. Epi men m pran plizyè bal, lè m al lopital. Men atak la pa t sou ou, se te jis. Non, atak la e sou mwen l te ye, men yo pa t wè sou kiyès y ap tire. Oh ok. Sa vle di, 2 moun yo te wè a, yo te vle touye moun sa yo. Men, menm moun ki touye m nan pa t ap konnen si e Madi Patrick li touye. Ou konprann? Sa vle di la men. M sonje ou di Pidous te la avè w tou, pa vre? Non, Pidous potko anndan sa, e lè m fin pran bal yo. Lè figi m fin kraze, pase pi bagay m te plis fistre nan lavi m, e vizaj mwen ki te dekapite nèt. Ay, m pa t janm panse pye m te egzajere konsa. Se lè m anndan an m kouche, Pidous pa t la avè m. Pandan m anndan an, Pidous parèt, Pidous di, Chet! Madi pa gen figi ankò. E lè Pidous di m Madi pa gen figi ankò, m fistre. Paske m gentan di, Chet, chelèn nan kraze nèt. Ou konprann, vizaj dekapite. M te gon tou nan vizaj mwen, menn. Men Bondye fè m la toujou, menn. Ou konprann? Kòmsi m wè tout moun ki mouri nan peyi Dayiti, menn, m te ka mouri konsa tou. Ou konprann? Bondye sove m. E ou te montre m imaj sa yo, pwodiksyon genyen m pa kwè ap vle pase paske imaj yo vrèman disturbing. Nòmalman ou pa t sipoze la, se gras Bondye ki fè w la toujou. Wi, menm doktè te di m sa, paske gen moun ki panse m pa t ap janm mache nan lavi m, paske doktè te di m y ap koupe pye a nèt, paske pye a pa ka bon, y ap koupe l, m te di yo ban m piki pou m mache sou chèz woulant. Yo di non fò pye a koupe. E Bondye k di non, m di w e sa pa di e pa sa epi pye a la bèl may bon sans. Se sa m di w lan. Ok merci Madi, sa se youn nan istwa chak fwa w rakonte ki fè m super emosyonèl. Nan ki zòn ou di sa te ye? Pandan m ap soti bò Sentemo, m ap moute nan ri Chayon an. Pandan m ap moute nan ri Chayon an bò Sentemo. Ok. Mèsi Madi. E Molly ou fè anfans ou an Ayiti oubyen pa Molly sorry Ade ou fè anfans ou an Ayiti ou Lafrans? Mwen kite Ayiti a laj de 14 ans. 14 ans. Nan ki zòn ou t abite? Laplèn. Laplèn? So m konnen Laplèn kounye an, daprè sa yo di m li yon ti jan non dwa. Nan moman an li yon ti jan poze. Men se vrè ke Laplèn kounye a, se pa Laplèn ke mwen menm mwen te konnen lè m te piti an. Vwala. M panse ke se tout kapital la ki afekte nan moman an. Jodi a se.